Cheri, ou sonje sa w t ap di m avan yè la? Wi, m sonje, cheri. M reflechi yon lòt fason. Kisa k pase? Devine kisa? Pa di m ou pa deside pou n marye a, cheri. Mwen deside pou nou marye! Oh! Serye cheri? Wi bebe. Ou prè pou nou marye a? M prè cheri. Wè depi m ap viv premye fwa m jwenn yon nouvèl konsa cheri. Ou fè kè m kontan. Wè aswè a m pap dòmi. Oh gade madanm nan mesye. Wi cheri, kè m kontan. Wale, premye fwa m jwenn yon nouvèl konsa nan. Yo big man, sa k gen? E pa depi avantyè m ap chèche w m pa wè w. Kè m kontan la baz. Sa k pase? M pral marye ak madanm mwen baz. Non m panse krè w ap di w nou pral fè w ap pale de marye. Kòman sa? Kòman krèy la? Non ti cheri tande. Bon depi w a misye ou pa bezwen okipe w se krèy nap fè. Kòman krèy la? Sak pase? Baz, ale nap gentan pale aprè. Yo, Dave pa fè m sa. Non, Kòman krèy la? Ah, misye nan pwoblèm li bezwen mete m cheri, pa okipe misye cheri. Non, pa fè sa. Bon avantyè misye fè krèy. Se lè m gen pam yo, map fè krèy avè w. Epi lè mwen maryaj lan pou w fè krèy ansanm avè m. Non cheri pa okipe w. Aswè a nap byen pase. Kòman aswè? Non baz, sa e madanm mwen menm m pral marye. Pa manyen m Dave, pa manyen m. Cheri, avan m pral marye cheri. Pa manyen m, pa manyen m. Pa pase m nan kaka non frè m. Pa manyen m, oh oh. Baz, ou pa manyen m avè w, nou kite tande.